ka jwenn anyen. Epi, yo pral di, o, gason ayisyen pa konn okipe fanm, gason ayisyen pa konn okipe fanm. Men, chak jou ap bouke pen epi yo pa janm wè sa. Menm yon ti masaj non ou pa ka pran. Menm yon ti masaj wi. A non, fò m rele parenn maryaj la monchè. Bon, kòman m pral eksplike parenn nan bagay sa? Yo, yo, sa fè m mal wi men. Sa fè m mal wi! Yon fanm poko te marye, fanm nan te konn ban m bon afeksyon. Anpil bon zanmi m konn ban m kou nan do. Anpil ènmi m reyini ban m mato. Se sa lavi, chak jou mwen nan tèt cho. Menm lè gwo lapli m ap mache sou yon tè cho. Lavi pa w ka diferan de lavi pa m. E konsa pa nou chak la ka diferan de lavi pa l. Si w wè m ap mache dlo ap koule nan je m. Se pou frè ak sè m ki nan lari k ap dòmi san manje. Sitiyasyon yo mwen wè m pa ka chanje. Chak jou nan lari a m ap viv nego vi mwen an danje. M black pou koulè po m yo vle minimize. Kiyès sa k ap frape pòt la la kounya la? Ou kwè se Djoulissa k ap vin nwi m la granm maten sa? Hi baby! Oh my gosh! Kòman w ye la chouchou? Mwen byen, ou menm? Anfòm, anfòm, anfòm. Ah, ou konnen. M kontan wè w cheri. Pa plis ke mwen, pa plis ke mwen, pa plis ke mwen. Quelle surprise! Sipriz m ba w. M pa ka rete Boston toujou. Lòt bò a fè twò fredi. M pa alèz. Se ti Ou te manke m. Pa plis ke mwen cheri. Ou bèl konsa cheri. Kote ou prale la? Travay boubou. Travay nan lè sa m prale la ou pral travay? My God. M pa t konnen si se nan lè sa ou t ap vini cheri. Se pa fòt mwen. Oh my God. M kontan wè w. M pa ka ret avè w jodi. Oh vrèman. Sa fò m al travay. Sa byen fèt ma chérie. Bon, pa gen pwoblèm. Depi m gentan la, m konnen ke w pral travay vrèman, sa enpòtan. N ap wè pita kanmenm. Yeah. Bon, chérie. Mwen menm. Oh. Ah, sa fè nenpòt 6 mwa depi ke m te wè w deja. Ann ale pou m montre w kay la. Montre mwen kay la, chérie. Kay. Yeah. Wow. Ok, ok. Dezòd wi paske mwen. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. So baby ou pral travay kounya la? Yeah. E vre? M pa ka ret ansanm avè w. Bon, byen. M ap vini demen maten. M ap tann ou pita cheri. Sitou pase yon bèl ti moman nan travay lan epi ou konnen mari w la. Ah, m pral panse avè w anpil tou paske m konnen m kite w la. Yeah. And then m prale. Avèk regrè. Wi cheri, lè w nan break wa rele. Yeah, m ap rele w. Fè m konnen epi n ap fè ti pale. M ap rele w. Cheri. Dakò bebe. Ok. Mèsi cheri. M ale. Renmen tande pou ou. Love you. I love you more, babe. Drive safe. Take care, alright? Take.